Se te yon don du gouvernement. Ak ki te siyen, se te yon ak de 1886. Te gen yon ak ki te siyen an 1832. Ak ki te siyen an 1862 a, m pi si se te sou le président de Dumarsais Estimé. N a konprann ke yon ak ki siyen an 1832, sa refere nou ke se egzakteman apre esklavaj, n a konprann ke repatisyon tè yo te kòmanse ap fèt. Bon, mwen pa konnen si te fèt a Latibonit avan, men nou gen ide ke a Plato Santral, genlè se te apati de 1832 ke yo te kòmanse ap fè refòm agrè. Nan sans sa, se pa yon sèl papye ke nou li. Granparan nou te achte divès tè. N ale nan lòt papye yo, nou pa jwenn kote non Joseph Edmond mansyone toujou. E si w ap gade montay sa a la, kèlkeswa moun ki parèt la, w ap tande yo di w li rele Neyida. Nou menm nou te konnen l sou non Meyida, men lè n ale nan papye, nou wè se Neyida. Nou pa wè kote ke se non Joseph Edmond. Nan pozisyon pa nou, sa se yon ka patikilye. Nou travèse Akasako, nou kite zòn Vèden. Daprè rechèch n al fè nan dokiman ansyen yo, nou wè ke yon tè, si yon moun konnen pi wo e nan zòn bò Mèt Danyèl, sa vle di de pozisyon diferan, w ap wè ke se menm Neyida Batèlmi an k ap repete. E gen lòt moun ki vin avèk lòt papye toujou, se toujou an posesyon de yon tè ki te pou Neyida Batèlmi. Nou pa di Neyida Batèlmi se li ki te pi ansyen, men ta sanble ke se youn nan moun ki te ansyen kote ke li te achte tè a nan men Karyès, e Karyès nou di ankò, li pa t achte, se te yon don, paske se selon yon ak de 1886 avèk yon ak de 1832. E dokiman yo la, se pa yon sèl dokiman, si nou bezwen lekti sou dokiman yo, n ap jwenn yo. M sonje pandan m te chita nan pakè a, m tande n ap di lè n grangou n pa jwe. Gen lè n grangou. Lè m tande vwa nou la, nou pa reponn mwen byen menm. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Gen lè n grangou n jwe, gen lè n grangou n jwe. Non. Kòmanse pa yon ti istwa. Pa gen son, pa gen son. Kòmanse pa yon istwa, fon silans. Si mikwo a pa sòti, pito m pale pase vwa m bon. M chita anndan pakè a, men m apèn antre, epi m t ap pale a de zanmi, epi m tande m wè yon machin deyò a, m tande komisè Foblas lè m grangou m pa jwe. M di zanmi m nan, ant tout moun sa yo m wè la grangou pou m al ba yo manje, m di m mele. Kounye a lè m sot deyò a, m wè Doudou, Dadou se sa? Wi, Doudou, se sa. A de zanmi ke m konnen nan Laskawobas, m di yo sa k genyen, m fè yo antre. Lè m fè yo rantre, m mande yo sa gen, yo di m yon manda ke m fè pou 50 mil moun Laskawobas. M di se pa mwen menm. Kounye a, lè yo vin a manda a, m wè se yon sibtiti ki fè l, e anplwaye a ki fè fè manda a, l ap travay anndan pakè a. Se lè a m vin konprann dosye a, m te gen yon ekip moun ki te vin dèyè m, ki te vin kote m egzakteman, komisè e yon avoka rele Mèt Joel. Yo te vin a yon dosye, yo mande m pou m fè 11 manda, swa 16 yon bagay konsa. Depi dosye a gen envitasyon 10 moun nan afè tè m pa rantre ladan l. Moun nan pran lòt vwa. Kounye a m voye ale. M byen etone lè m tande komisè Senflè fè manda pou yon pakèt moun. Kounye a m rele komisè Senflè, m rele Dadou, m rele de twa lòt nèg ankò, m di vin jwenn mwen. Lè komisè a vini l di m, se te, kòman? Mèt nan avan Joel. Balan ki te vin fè manda a. Se sou demann Balan yo te fè manda a. M rele li, m rele komisè a, epi yo depòte yo te dosye a. Men sa m vle fè n konnen aprèmidi a, pa kite moun fè tèt nou mal. Pa gen pèsonn moun ki ka achte komisè Foblas. Nou mèt kwè sa fò. Dayè m t ap vann chè, yo pa ka achte m. M ap vann chè anpil, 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 yo pa ka achte m. Premye sa pou n konnen, komisè gouvènman an se reprezantan sosyete a. Sa vle lè gen 10 sibtiti, gen yon sèl komisè an chèf, Gouvènman an fè l konfyans, li voye l. Lè l voye l, li voye l pou l defann dwa nou, pou l asire defans nou e enterè nou. M pa ta ka komisè gouvènman, moun pa ka achte m pou m ta met tout popilasyon sa a deyò sou tè. Sa pa ka janm fèt. Nan dokiman ke nou te li, nou te wè ke papa, granpapa nou, se pa t li ki te jwenn chans achte tè ke y ap fè diskisyon pou li a. E sepandan, li ne an 1900. N a konprann ke yon moun ki ne an 1900, li pa t gentan jwenn chans pou se li menm ki te achte tè sa a, e ke se granparan l ki te achte tè a mouri kite pou li. Nan pòsyon tè granparan l te achte mouri kite pou li a, nou pa jwenn non Joseph Edmond mansyone pyès kote nan papye sa yo. Sèlman, nan men moun li te achte tè a, se te yon mesye ki te rele Raoul Bonheur. Raoul Bonheur a, manman l, se te eritye tè sa a ki te rele Joly Virgile. Joly Virgile la, se te konkorè de fe de Neida Barthélemy. Neida Barthélemy an, li te eritye de fe de Inei Barthélemy, ki te achte tè sa a nan men yon mesye ki te rele Karyès. Karyès te rive gen tè sa a. Enfòmasyon ke nou menm ki genyen, paske si gen moun ki te konn mesye yo te rele Edmond an, nou genyen Pè Clément la, nou kwè ke moun sa yo la, gen granmoun ki plis aje toujou, ki gen konesans, ki konnen ki kote tè sa yo te ye, ki moun ki te vann, ki moun ki te vann. Nou pa kwè se an 2018 pou yon moun ta kapab vini pou di tout tè nan zòn sa a se tè l ye. Nou kwè se yon chans mesye a te vin pran, se menm jan yon gason ki t al file yon fanm. Si l bon, l bon, si l pa bon, l tou pa bon. Se yon chans mesye a te vin pran, si l te bon, l te bon. Men se yo pase nan popilasyon sa a pi gwo kay sa. Li konn sa pou l fè. Piske komisè la ap al vini, n ap tann komisè la, e nou menm nou konnen deja ki wòl komisè a anvè tout sitwayen, nou kwè ke li menm, nou pral tande tout sa komisè a pral di nou, men m pwomèt nou, kèlkeswa kote dosye a twouve a, m ap rive avè l pou nou, paske sa, li p ap pase. Nou mèt ret ak tèt nou frèt, yo p ap ka vini pou yo ta ka vini pou yo fè kalite dappiyanp sa a sou nou. Sa pa ka fèt. Sa a li enposib, li enposib. Sèl e lè moun yo te vini, yo te di se nou nou te dwe poze yo plis kesyon. Epi nou pa ka konprann nou pral mande komisè a tou, menm si kòman yon komisè fè li vin fè sibstitisyon, li fè tout avantaj sa a, lameri pa ban nou. Nou pa ka konprann kòman sa, sa se dezòd. Sa se dezòd. Sa se dezòd. Sa se dezòd. Se flè, sou demand de sèten balan ki sekirite anndan pakè a ki te voye envitasyon oubyen ki te vin fè apantaj sa a sou 119 kawo tè ke nèg yo fèmen sòti depi nan Kafou Chòchò dwe anwo, lòt bò Kafou Chòchò, yo pase sou Kasako, yo moute sou kote sou Teras, yo pase nan tout lari a. Lòt bò a nan Kasako moun yo te konprann se poto limyè yo t ap mete, se sa k fè yo te kite dèyè ti pwen wouj yo mete atè, yo pa t met bòn. Yo vin travèse Lapeny, y al fèmen anwo. Lè yo rive bò Zikiki, Zikiki te mande yo sa k ap pase la a, y ap bloke yo. Mesye yo te di se tiyo y ap pase, zòn nan pa. Se sou tè li grandi, li la ansanm avèk nou, komisè, ann tande pèsonaj sa k ap ba nou yon ti temwayaj. Bon, mwen menm, m te rekonèt Joseph Edmond. M pa t ko majè, men m te gwo ti gason. Paske Joseph Edmond te konn al jwe twasèt lakay mwen a papa m, te konn al jwe twasèt. Kay papa m nan, sou tè sèt la, li t achte l nan men yon eleman te rele Emile Jacques. Papa m gen 8 pitit. Nou fè pataj kawo tè apre lanmò l. Nou chak sòti a pa nou. M p ap di konbyen tan m gen sou li, men m vin nan yon fotokopi. Tè m nan andedan. Yo met tè a andedan pou m achte l. Alò pou chak eritye achte pa yo. Alò m p ap di konbyen tan m gen sou tè a, papye a va di l konbyen tan papa m te genyen, konbyen tan mwen m genyen. Mwen menm m gen 76 an. Papa m mò a 82 an. Koulye a yo, koulye a m pa konnen si se 200 mil yo pral mande m pou li. M pa ka achte tè paran m.